M ap di bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Nou retounen avèk yon lòt videyo pou Le Petit Goût Caribbean Creole Flavor. Jodi an se dimanch 8 me, jodi an se fèt dè mè nan Ozetazini. Manman pa m fèt an Ayiti, an menm tan li se amerikèn nan peyi an, m ap pwofite di li bòn fèt dè mè. Nou retounen avèk yon lòt videyo pou montre nou 100% natirèl kilti ke nou fè lakay nou. Premyeman, nou genyen diri ki mikse avèk vejitab sou li, diri kole, epi bò kote l lan, nou genyen vyann kabrit, taso kabrit, bò kote l lan, epi nou genyen salad de ti ke nou fè kòm dabitid chak dimanch pou n manje avèk manje nou yo. Epi tou, finalman, nou genyen griyo. Bèl manje, bon manje sa. Nou p ap regrèt, mezanmi fanatik mwen yo. Pa gen anyen ki twò gwo, pa gen anyen ki twò piti. W ap gade yo la, 100% natirèl. E n ap pot vini toujou, n ap depoze pou Caribbean Creole Flavor. N ap kontinye depoze. E m ap di nou mèsi pou sipò nou. Pa bliye pou kòmante sou paj lan, pou like paj lan, pou subscribe sou chèn nan, epi pou share li avèk lòt moun, pataje l a lòt moun. Ok? Mèsi, mil mèsi pou sipò nou. Pase yon bon bon dimanch. Hello everyone, how are you all doing today? This is another video from Le Petit Goût Caribbean Creole Flavor. Today is Sunday, May 8th, which is Mother's Day. My mother was born in Haiti, but she is an American citizen of the United States, and I want to tell her Happy Mother's Day. Now, moving along, we have some more food that we make in our Haitian culture, which are also 100% natural as well. First off, we have some yellow rice mixed in with mixed vegetables on top of it. And right next to the rice, we have some fried goat meat. And in Creole, they are called tasso. And right next to those two, we have some salad lettuce that we make every Sunday, regardless of the food that we eat. And last but not least, we have some pork, which are also called griot in Creole, and say it in English as well. Thank you so much for the support you have been giving us from the beginning. Please remember to subscribe to the channel if you are new, like the page, comment on the page, and also share the page with others. Thank you so much. Have a wonderful Sunday.